retou masif Chili an. Gon bann parese la k kase tèt tounen. Ayiti, yo pa t vle fè anyen, se chita sou bout mi, kenbe ti plat nan dèyè pòch yo, jwe domino tout jounen. Men, Chili an, lè yo rive, yo te panse yon menm reyalite konsa te ka fè yo fè siksè. Yo te panse yo te ka al friz moun. Men, gen sekirite, pa menm jan avèk Ayiti. Kote Ayiti ap rive fè siksè nan friz moun nan, nan antre anndan bis, yon seri de bagay. Men Chili se yon peyi, ou konprann, ki planifye. Donk yo pa gen lòt chwa ke kase tèt tounen. Gon bann parese ki tounen la. Gon bann vòlò ki tounen la. Gon bann kasèt kay ki tounen la. Gon bann nèg ki konn vòlò bous moun ki tounen la. Gon bann nèg ki konn nan bis Kafou e friz moun ki tounen la. Paske yo t al eseye l Chili, li pa mache. Non men antouka. Men gen k al travay. Gen k al travay ki pa pè. L al nan mason an, l leve bokit lan, l leve mòtye an. Men, si mason an ap fèt la, yo wè de Ayisyen. Patou sou latè, nou tout se moun, nou se tout se pitit Bondye. Men yo wè w vini la, ou pran mòtye, ou bay, ou bay. Alò, lè w prale pou pa ba w kòb pou met pen lakay ou. Men gen k p ap fè l. Antouka, gen anpil ensekirite Chili e gen anpil vòl tou, piske n ap pale de vòl, moun k ap vòlè. E menm gen moun ki di mwen ou pa ka mache nan sèten katye Chili avèk yon telefòn nan men w. E Chili gen menm yon jou menm yo fè pou vòlè. Wi, yo legalize, gen yon jou menm yo dekrete pou vòlò. Jou vòlè. Jou vòlè nan peyi Chili. Pa kite twò ta pou nou. Nou poko rive nan nivo sa a, nan nivo sa a. Wi, epi tou. Oh non, vòl la legalize an Ayiti lontan. Non, yo legalize vòl lontan an Ayiti. Non, non, fò pa di sa. Non, men legalize, yo pa mete yon jou. Tande, tande. Bon, tande non, mèt la. Ou gèlè fèk parèt isit. Non, m la kèk tan. Si w la kèk tan, w ap wè vòl legalize lontan. Mwen menm, mwen m temwen yon nèg ki te nan prizon sou des accusations fallacieuses ke l te vòlò machin nan, ke l pa t vòlò machin nan. Men pandan l nan prizon an, yo eli l, wi. Yo eli l pandan l nan prizon an, wi. Sa w rele legalize a? Wi, se yon fòm de legalizasyon li ye. E koute, gon lòt fòm de legalizasyon. O Sena de la Repiblik, gen nèg ki depite senatè, yo konnen ki gen dosye vòlò, wi. Pèsòn moun pa ka di sa, non. Nan vòl la legalize nan pli wo nivo an Ayiti. Chili, yo mete l a bas echèl. Sa vle di yo mete yon ti jou pou vòlè, les petits larcins, bagay. Men isit, se de gran volè ki se de gran onorab. Bon, antouka, gen de lòt tou, nan moun ki tounen yo, pou n pa mete tout moun yo nan menm panye, gen de moun ki gendwa rive ki pa jwenn, wi, ki rive ki pa ka jwenn travay, paske gon tèlman gen kantite de moun ki debake Chili, donk, mache an gendwa pa ka resevwa tout moun sa yo tou, en, ki pa t pare pou sa, sa vle di, lè tout moun sa yo, e se pa Ayisyen sèlman, en, ki al Chili, donk, sa ka rive, pa gen ase travay. E donk, gen de moun la ki petèt t ale paske sitiyasyon ekonomik yo pa t bon vreman nan peyi an, men ki t al chèche lavi miyò e ki pa jwenn li. E gen moun tou ki pa rive reziste fas a tanperati a. Wi, wi, sa rive. Paske fè frèt anpil. Gen de moun ki di ke yo malad, yo oblije retounen.